Krabinen l! Non sèlman tire l, non sèlman tiye l, men krabinen l! Pa gen moun k ap asepte sa. Nou, sa pa kilti pa nou. Nou prezan la jodi an, se pou n montre lemonn antye fòk jistis bay pou Jovenel Moïse. Nou se, Jovenel Moïse se advèsè m, men se pa lènmi m ke l ye. E m bezwen nou modènize sistèm politik la nan peyi Dayiti. Lè yon moun gen opinyon l, e pa tiye pou tiye l pou sa. E pa tiye pou tiye l pou sa. Moun nan gen dwa gen opinyon l. Gade depi 200 zan, mesye milat yo pran peyi a met anba men yo. Gen moun ki tiye yo anndan peyi a? Pa gen moun ki tiye yo. Nou menm tou, jodi a, Jovenel Moïse, prezidan, li fòme 3 premye gouvènman l yo, menm yon minis li pa ka mete nan yo. Gen youn, li te mete minis agrikilti. Hein? Sa vle di, yo te mete l la avèk yon remote control, yo t ap dirije peyi a. Jodi a, kèlkeswa rezon an, nou pa ka dakò pou se konsa yo tiye yon moun. Li pa te bezwen prezidan non. Jan yo tiye Jovenel Moïse la, nou pa dakò. E m swete peyi a reklame jistis pou fanmiy sa a. Teni kont de relasyon ou genyen avèk entènasyonal la, nou poko janm wè w fè yon deklarasyon pou entènasyonal la vin fè yon ankèt entènasyonal. Kòman? Teni kont de relasyon nou konnen w genyen avèk entènasyonal la, nou poko janm wè w fè yon tweet menm ki mande pou entènasyonal la vin fè yon ankèt ki. Ban m pale avè w. Ban m pale avè w. Sa, gon bagay pou nou di la. Entènasyonal la gen opinyon pa yo. M rekonèt lajistis ayisyèn gen feblès pa l. M rekonèt sa. Men poukisa nou menm isit nou pa ka mennen ankèt la? Se vre m konnen gen feblès. Men Ayisyen yo, Leta ayisyen dabò, se yo ki pou mennen ankèt la. Ou gen dwa gen gwo ekspè ki vini. Si tout dosye yo, kò deli yo, kote pou y al mennen ankèt yo, moun ann Ayiti yo bloke yo, kote yo pral jwenn jistis sa a? Nou menm, ke entènasyonal lan, ke moun ki responsab isi yo, fòk fanmi nan jwenn jistis. Ou wè sa k ap pase la a? M wè yo envite anpil moun. Yo envite anpil moun cheve grenn. Men gwo zouzoun yo, m wè yo poko envite yo. M ap gade sa. Ou vle pale de kiyès? Senatè Moïse! Senatè Moïse! Men gwo zouzoun yo, m wè yo poko envite yo. Senatè Moïse, èske prezans ou eksplike yon alyans ant ou menm avèk tout senpatizan PHTK nan M pa rive la a. M pa ka vini nan yon aktivite k ap fèt pou yo bay Jovenel Moïse jistis, pou vye nan politik. M pa rantre nan. Se jis yon kesyon, senatè. Se jis yon kesyon. Nou senpleman prezan, se moun nan Nò ki di y ap òganize yon aktivite pou fanmi Jovenel Moïse jwenn jistis. Mwen menm, kòm òm politik, Jovenel Moïse se te advèsè m, men se pa te lènmi m. Senatè Moïse. Men se pa pou politik m rayi moun ki fè m prezan. Lwen de politik. Ann pa fè politik ladan. Moïse, èske w panse prezidan jwenn jistis? Èske w panse prezidan jwenn jistis? Èske Jovenel Moïse pa jwenn jistis jodi an, m vle rasire fanmi Jovenel Moïse, n ap fè l jwenn jistis. Kòman l ap fè jwenn jistis? M pa bezwen bay detay, men yon krim konsa pa ka pase anndan peyi an pou li rete kòmsi en efè. Lè yo tiye Jovenel Moïse, se yon siyal yo voye ba Moïse Jean Charles wi. Prezidan Moïse! Prezidan Moïse! Senatè Moïse. Nou gen Asalòs, yon gwo pawòl e ke li di e ke lè yo tiye Jovenel Moïse konsa e ke se yon siyal klè ke yo ba li antanke non sèlman nèg nan Nò men osi ti nèg nwè ki kandida e ki ka kandida e ki pral kandida. Alò e pawòl senatè a pa kòde anpil moun ka trè enpòtan. Asalòs, m sot wè avèk senatè Moïse. Èske sa vle di ke kounye a se senatè Moïse w ap sipòte? Wi, paske nou pa konprann, nou wè se pa la senatè. Non, mwen vin pote solidarite pou ke nou vin goumen, pou ke nou jwenn jistis, pou nou mande jistis pou prezidan. Men sa pa vle di ke m gon kandida, m avè nou tout se Ayisyen, nou se moun nan Nò, yo asasinen yon prezidan nou, nou vini ansanm, nou konsèy, nou menm nou tout se Ayisyen, nou pa etranje. Se sa k ap kraze peyi a. Nou gen lè n gon blan k vini nan mitan nou divize nou. Se pou nou toujou fon sèl. Se paske nou pa janm antann nou wi ki fè blan jwe avè nou, yo jwe sou tanperaman nou, itilize nou, ki fè nou pa janm ka jwenn yon bagay ki serye. Ok. E kounya la, èske w dakò avèk delege depatmantal la ki di si lajistis pa bay jistis, nou menm n ap chèche jistis? Nou pral chache jistis pou prezidan san vyolans. San vyolans. San vyolans. Asalòs, ou di m ke prezans ou pa, prezans ou akote Moïse Jean Charles pa eksplike kounya ou se yon bon patizan Moïse Jean Charles. Paske m wè w sot mennen an kou ansanm avè l. Nou se zanmi, nou pa etranje. Nou se Ayisyen. Epi depi nou kote nou. Èske se paske n ap defann menm koz ki fè n te ansanm la a? N ap defann menm koz. Sa k rive prezidan Moïse Jean Charles la, Jovenel Moïse la, li ka rive Moïse Jean Charles, li kapab rive m tou. Ban m di w yon bagay. Jodi a la m ap goumen pou peyi m. M ap goumen pou peyi m. M pa panse ke yo kapab itilize yon Ayisyen.